Rosemond Jean, kòman w ye? Ebyen, Louko, nou la, n ap kenbe. Anfòm? M ap salye tout kay la, m ap salye tout ekip. Rosemond Jean trè byen manje. Poko, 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 Pierre Tatou. Pase m ap vin sou. Rosemond Jean trè byen. M ap salye tout konpatriyòt, militan, patizan, senpatizan ki regwoupe andedan Front National des Organisations de Résistance pour yon Ayiti stab e demokratik. E avan m kòmanse, Louko, m te tande mesye depite Pierre Tatout fè yon deklarasyon. M ta renmen l di m èske l mentni deklarasyon. Sa pa rele deklarasyon. Non, non. Sa pa rele deklarasyon. Sa l ye? Ki deklarasyon sa l te fè? Sa l te di? Li di m, m bezwen konnen èske li di l. M pa di w poko rive la. Mwen di. Non, men kisa w tande? Non, m t ap swiv emisyon an. Kisa w te tande? Se kòmsi m ta renmen l di l pou se pa mwen k di l. Ok. Pa rapò a entwodiksyon l te fè lòske w di Rosemond Jean envite. Trè byen. La, nan Li di w li tande non, kesyon bagay kay. Kesyon tè, m bezwen klarifye. Tande. Pierre Martin Tatout, ok? Tatout anfas Rosemond Jean. Pierre Martin Tatout. Mentnan, m pral di l. Ou se yon pèsonaj ki te konn toujou vin nan Maten Deba. Toutafè. E toujou resevwa w avèk tout respè k genyen. Bon, sa fè nou gen lontan nou pa wè. Si w pa envite m. Men m tande non w, atann, tann, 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 men m tande non w atravè lèzonn. M tande konferans w ap fè sesi sela. Mentnan, mwen m twouve pèsonaj ke nou te konn resevwa la a, m pa ka konprann. Pou l ta. Kòman m jwenn, a, se Rosemond Jean, tann non, monchè, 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 nan mikwo a. Men koute, pèsonaj nou konn resevwa la a, m ap swiv batay Rosemond Jean. Gon lè nou te resevwa yon frè Rosemond Jean. Wi, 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 wi. Bon, m ap swiv batay Rosemond Jean, epi m vin tande, Dèlma 33, Rosemond Jean mete moun deyò nan kay, pran kay, pa moun pran kay, wout frè. Rosemond, mwen, ekoute, m di, men, m pa konprann. Alò, mwen menm, m ap di m pa konprann. Donk, ou pa ka tande, pandan m pa janm rankontre w la, m fè yon kòmantè. O, tann mwen, tann mwen. Se sa k Pierre Martin Tatout la, m pa fè kòmantè. Men senpleman, W ap chèche limyè. Ou ta renmen. M pa menm, m pa, non, m pa chèche limyè, paske m pa rele moun vin. Non. Mentnan, piske Louko di m ou la, m di, o, Rosemond Jean, nèg lontan, nèg kay la, vwala. M tande non Rosemond Jean, atravè lèzonn, yon pakèt kote, nan afè tè, bagay, ap pran kay, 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 kay. M di, sa k ap pase la? Bon, se sa m di. Se sa m tande. Tout tan m pa wè w la. Ebyen, ok. Ebyen, m ta byen kontan. Se konsa w kòmanse, piske. Ok, se ekstrèmeman enpòtan. Se pa pou kay, se pou afè kay ou vin la tou? Non, n ap fè yon ti entwodiksyon sou sa, paske ou konnen se yon kòmantè l fè, men ki merite Se pa yon deklarasyon, se yon kòmantè. Limyè. Ok. An se ki a trè a brigandaj ou tande afè kay la, Pierre Tatout, se ke gon fleyo anndan peyi a, Gen 2 fleyo k ap ravaje moun anndan peyi a. 1, gen kesyon kidnaping nan. 2, gon pakèt gwo otorite ki pa nan kidnaping, pwobableman pa jwenn kote kounye a pou yo vann dwòg, men se byen moun y ap mache pran. E moun m ap defann yo, se 2 dyaspora ki gen tit yo anrejistre, transkri, ki gen yon pwopriyete de, pafwa yo gen 20 an, 30 an yo genyen l, yo mete yon gadyen, 2 chèf pafwa yo arete gadyen oubyen yo tiye gadyen an epi yo pran posesyon kay la. Mwen an kontak avèk des organisations de la diaspora. E gen Chanel. Donk ou gen manda de moun sa yo? Toutafè. Trè byen. Moun sa yo, gen nan yo k antre ann Ayiti. Epi yo di se Zenglendo k touye yo. Poutan se moun ki pran byen yo k asasinen yo. M gen yon otorite ki, mwen gen, paske dosye ki fè bri a, sa k fè l fè bri, se paske se yon senatè de la Repiblik. Ki senatè sa? M ap pale de senatè Calmira Cantave. Calmira Cantave. E aktyèlman. A dosye wout frè a. Dosye wout frè a. Aktyèlman, mwen menm k ap pale avèk ou a, nan non moun ki te, ki pwopriyetè kay la, lè m gade tit moun nan, mwen wè li anrejistre, l transkri, epi senatè a, paske l senatè, li rantre, l pran posesyon kay la, apre l di kay la te la lontan, si mèt li te bezwen l, e pa la l t ap lage l. A bon? Yo ban m manda, mwen gen dokiman, mwen fè sa lalwa pèmèt mwen fè. Kiyès ki te avoka moun sa yo? Se Mèt Monferrier Dorval. A bon? E Dorval mouri nan dosye sa. Sa w di m la? Nan dosye sa yo. Oh! Gen de, se yon gang ki kanpe. Gwo deklarasyon w fè la wi. M ekri bawo. Le 26, le 26 out 2020. Mèt Monferrier Dorval mouri. Dorval mouri nan dosye ou tande m ap trete yo. Nan afè tè a wi. M po, e pa yon senp dosye. Nan afè kay la wi. Nan dosye sa yo. Nan dosye sa yo. Nan dosye sa yo. Paske se pa sèl Dorval ki mouri nan dosye a. Gen 3 avoka. Se gwo dega Dorval se dènye avoka ke yo asasinen. E bawo a konnen. Mwen pote plent depi le 26 out pou m di gen menas sou avoka m. Gade yon istwa mesye. Paske lè yo di w Rosemon Jean ap vòlè kay, w ap wè tout tit moun yo la, DGI ban mwen, w ap wè a kiyès yo remèt tit yo. Se pa a Rosemon Jean, men se a Mèt Monferrier Dorval. Sa w di la Rosemon Jean? Men nou, èske nou wè? Se de yon, se yon pwopriyete, se de pwopriyete. Rosemon Jean se yon gwo responsablite ou pran maten an la nan maten. Non, se pa sèlman nan, tande. Non, men maten deba se yon lòt bagay. M al wè komisè gouvènman. M al wè moun pou m wè. Mwen di, si y ap chèche des éléments pertinents, palpab, fyab, endis kòrèk ki pèmèt yo jwenn moun ki tiye Mèt Monferrier Dorval la, pa gen okenn komisyon ann Ayiti ki ka fè l san yo pa tande m. San yo pa tande m. San yo pa tande m. Èske ou mete tèt ou disponib pou sa, pou lajistis tande w? Mwen sot ekri aktyèlman yon lèt ouvè pou m mande Le Nouvelliste pou yo pibliye l nan sa yo rele ensèsyon. Poukisa? W ap wè tout dosye sa yo, w ap wè se mèt Monferrier Dorval ki la. Se de yon sisesyon ki evalye a plizyè milyon dola. Ok. N ap pale de konbe kay la? N ap pale de prè de prè de 100 a 150 e plis. 100 a 200 a 150 kay. Vwala, mèb de Petyonvil, plaj, eksetera. Yo soti. E se mèt Monferrier Dorval ki te sou tout. Ki, se mèt Monferrier Dorval ki finalize dosye a. Ok. E nèg yo te di Dorval y ap fè l peye sa. Sa w di m la? Mwen al kay Ki nèg sa yo? Al nan kabinè mèt Dorval. Mwen di mèt Dorval. Mwen menm, yo gentan atake m, yo fè yon atak sou mwen. M metrize bandi an, m pran bandi a. M di kòm mwen p ap tiye moun, polisye ki te avèk m, moun ki te vin pote konkou pou m metrize bandi a, mwen pran zam bandi a. Mwen bay yon polisye al gade dcpj sou ki non zam nan anrejistre. Epi m jwenn non zam nan anrejistre a. Sou ki non li anrejistre? E zam nan anrejistre sou sèten John Wallace Chéry. John Wallace Vous écoutez Chéry. Matin Débat. John Wallace Chéry. Chéry. Alòske John Wallace Chéry a, ansanm avèk yon lòt ki rele Nixon Hervilus, se yon sitwayen ki jije Ozetazini pou lan, pou sou non yo jije l kòm moun yo akize ki ta touye Guito Hervilus Ozetazini, Florid. Men ban moun yo sot isi an Ayiti, yo al tiye moun nan Florid. Epi yo tounen vin pran byen an Ayiti. Epi sa m konstate. Moun yo sot an Ayiti. Yo sot an Ayiti. Y al tiye moun nan Florid. Y al tiye moun nan Florid. Epi yo ka pran byen an Ayiti. Epi yo ka pran byen an Ayiti. Gwo deklarasyon fè la jodi a la, chèf la. Ok. Kounye a la. Oh! Pitit mesye a. Vous écoutez Pitit mesye a pran Briel Lagandè kòm avoka. Yo tiye Briel Lagandè. Yo tiye Briel Lagandè. Men sa ki vin motive m, si se vòlè ki vòlè yon valiz yon moun, vòlè, moun ki tiye, tiye mesye a, mèt Lagandè, ke m gen jounal li la, mwen jwenn, li te gen yon dosye, 5 milyon 500 mil dola non resi. Epi m pral jwenn yon moun ki gen resi a nan men l. Ki moun ki gen resi a nan men l? Ah, moun ki gen resi a nan men l se mèt Sonè Sen Lwi. Mèt Sonè Sen Lwi. Sen Lwi. Kiyès li ye? Ki se avoka ki te nan kabinè Leblanc. Ki toujou la. Vous écoutez Matin Débat. Tande byen. Ann avanse. Konprann byen. Ann avanse Rosemond Jean. Mèt sa a, li di. Ou pale de 5 milyon dola ameriken. Wi, 5 milyon 500 mil dola ameriken. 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 E resi a nan men mèt Sonè. Men prèv kote m sezi bawo Pòtoprens sou dosye a. Depi le 25 out, m depoze 26 out. Ah, Rosemond Jean ou nan batay. Sa se youn. Ou nan gwo batay la. Mesye a di, pou moun yo vin pran byen yo, se yon dam amerikèn ki rele Sizi Pierre ki te marye avèk Guy Hervilus. Lè nou ekri ministè dè kilt pou banm ak pou banm enfòmasyon sou maryaj la. Epi men sa ministè dè kilt reponn. Non sèlman maryaj la pa egziste, legliz la pa egziste. Yo di Dèlma te komin, Dèlma pa t ko komin. Sa se ministè dè kilt. Mentnan, nou vin genyen mèt Jules Hendrick, avoka mèt Jules Hendrick, ke yo konstitye, gen youn ki rele Sandra Evelis ki konstitye mèt Jules Hendrick pou avoka l nan sisesyon Guito Evelis la. Lè l fin moute dosye a, e se nan, bagay la pral tèlman rèd, y al tiye Jules Hendrick devan tribinal premye enstans de Pòtoprens sou Bizantnè. Misye pa gentan mouri, Jules Hendrick tou abandone l kouri. Men kote li ekri kounye a la pou pèmèt lòt moun ki deside fè dosye a, pou yo kapab pran dosye a. Men kabinè Jules Hendrick ki adrese a la DGI, ki di DGI, yo mèt remèt mèt Monferrier Dorval paske li menm li de, li dejiste. Mentnan, lè nou vin rive nan faz sa a, nou vin, madanm nan vin chwazi, moun yo vin chwazi yon lòt avoka ki rele Mèt Flecourt. Men papye Mèt Flecourt. Wi, Mèt Flecourt, wi. Mèt Flecourt. Ansyen kandida a la prezidans. Ansyen kandida a la prezidans. Wi. Bandi a debake nan kabinè Flecourt, y al tiye Flecourt. Oh! Non, Mèt Flecourt pa mouri? Non, Flecourt te gentan sou men. Ok. Epi Flecourt oblije kite dosye a. Malchans pou mesye dam yo, pou mesye yo. Alò, w ap pale de moun k ap mache tiye moun yo? Vwala. Paske yo tiye 3 frè nan fanmi. Chak fanmi k parèt, yo tiye 3 frè. Dènye pitit la, lè l vin nan antèman, y al pran l legliz Senpyè. Se de jistès legliz Senpyè, pè a pase pa dèyè l, gentan sove dam nan pou l pa mouri. Kounye a, malchans pou mesye yo, Louko, ki moun y al rankontre, madanm nan al rankontre sou wout li? Apre yo fin anlve l, yo anlve madanm nan, yo kidnape l. Men lè yo rive otowout de Dèlma, yo pa ka kontinye al a madanm nan, yo oblije lage l atè. Men yo al a machin li kanmenm. Sou 15 jou, dcpj pral jwenn machin nan. Ok. Mentnan, fi a retounen vwayaje. Li vin retounen, pandan l vwayaje, apre sa l tounen ann Ayiti. Kounye a, lè l tounen ann Ayiti, y ale pou yo, li desann yon kote, y al pran l. Gen yon sitwayen etranje ki aprann. Non, y al pran l nan ki? Bandi! Ok. Bandi. Y ale pou yo anlve l ankò. Vous écoutez Kounye a la, Matin Débat. Gen yon sitwayen etranje ki te konstitye yon avoka pou li, ki se, li te vin konstitye Mèt Gilbert Mithil, nèg Pòdepè, ansyen prezidan Lakou dè Kont. Mèt Jean Abel. Kounye a se zanmi m, se moun mwen, epi li di m, Rosemond, m an difikilte paske m gon kliyant mwen, men y al kidnape kliyant lan. Èske, kisa w ka fè? Li di m, m di, ki kote kliyant lan ye? Li di yo pa ta renmen fè lapolis kredi, yo pa vle rele lapolis sou ka a, èske m ka ede? M di, o, m di bon, ban m andwa a, ban m direksyon. Efektivman, m fè apèl avèk militè demobilize, rapò m avèk militè, m moute yon twoup. Epi, m ale pou m al pote moun nan konkou. Prè de 3 zèdtan de rezistans. M rive, m pran moun, m pran madanm nan. Epi, se pa la swit, madanm nan vin ap esplike m fè yo, Katia Hervilus vin ap esplike m fè yo, men kòman, men kòman, men kòman, yo di yo touye yon premye avoka, yo touye 3 tonton nou, yo touye entèl, yo touye entèl, yo touye entèl, epi m depoze plent 14 fwa nan pakè, plent yo disparèt. M di, o, 14 fwa depoze plent, plent yo disparèt. Epi, m di, bon, mwen menm m bezwen wè sa k ap fè m pè nan dosye sa. M di, bon, m dakò. Li mande m èske ou dakò pou mandatè m? M di, oke, mwen m ap mandatè w. Donk se ladan nou ye la a. Se ladan mwen ye. Kounye a, lè li mande si m ap mandatè, m dakò. Kounye a, se mwen ki konstitye kabinè Guy Malary, Gladys Legros kòm avoka. Gladys tèlman presyon, li oblije fè bak. Kounye a, m vin di, bon, si se konsa, m ap monte yon ekip. M pral goumen. M pran mèt Monferrier Dorval, mwen pran mèt Yves Delisca, mwen pran mèt Noé Morancy, epi m di avoka yo, n ap plede se vre, men aksepte sekirite nou ke mwen m garanti l. Paske nou pral nan yon batay, se pa yon ti batay piti. Lè m gade dosye kriminèl moun nou anfas li a, se yon moun ki jije Ozetazini pou krim, men yo di. Kòman l rele? Li rele John Wallachery, epi gen Nixon Hervilus, se li ki tiye konkibin nan, Nixon Hervilus lan, li menm li kalbonize 3 fanmi anndan yon machin epi l met dife sou yo. Jije Ozetazini. John Wallace Chéry a li menm, li jije, m ap ba w dosye, m gen dokiman ou ka monte, si w monte sou Google kounye a la ou tcheke sou John Wallace Chéry, sou John Wallace Chéry, epi l ap ba ou l. Kounye a la, m di bon, nèg yo di m se depòte, nèg sa yo se moun yo k tiye moun, sesi, sela. M di fòk nèg yo rive yon kote, fòk yo kanpe. E mwen m pral fè yo kanpe la. Men, vwala ke John Wallace Chéry sa vin depòte, e rantre an Ayiti, ki moun ki avoka yo? Se kabinè Leblanc. Ki moun ki vann ka pase afè pou yo? Se mèt Céant. Epi yo moute, lè m gade tout dokiman, tout, m wè Guito te gen yon pitit madan marye. Yo gen kapasite, yo gen kapasite pou yo ale nan achiv nasyonal, pou yo ale efase non Katia Hervilus la. Yo ale nan ministè de la jistis, yo efase tout kote ki kapab pèmèt gon ak sivil. Malerezman pou yo, erezman pou nou gen legliz katolik. Epi legliz katolik bay sètifika batèm Katia Hervilus. Li di wi, Katia Hervilus bèl ne lopital jeneral, men nan ki legliz li batize, epi yo bay tout. Mèt Monferrier Dorval kounye a pran jij de pè, al konstate kay a. Epi acheveche bay sètifika batèm, epi mèt Dorval rekonstwi Katia. Ou imajine w yon nèg ki fin vann prè de yon fòtin ki evalye a plis pase 10 milyon dola, epi jodi a w vin nan esplikasyon pou remèt byen. Difisil. Ki moun? Men dosye Dorval. Guito a se yon nèg ki te gen batiman avèk sa. Vwala. Guito te gen, wi, Guito, nèg Lagonav. Lagonav, ah bon, ou konn de ki moun w ap pale. Ou konn de kiyès w ap pale. Guito. Misye te gen anpil byen, vrèman. Anpil byen. Men ak batèm Twàn Katia Hervilus, legliz katolik, acheveche legalize. Donk Katia se pitit li? Pitit lejitim. Lejitim, trè byen. Bon pitit madanm. Men ak maryaj Guito Hervilus. Mwen di, si ou di Sizi Pyè marye a Guito an 83, ò se Guito k antere madanm ni an 85, fò w ka ban m ak de divòs Guito te fè ki fè l ka vin marye an 85. Kounye a la, ou konn sa nèg yo fè? Nèg yo moute, lè yo fin touye Guito Florid, yo antre an Ayiti, kagoul nan tèt, yo devoure. Gen nèg ki te vann achte byen pou. Se yo menm ki touye Guito Florid? A pa nèg ki tiye Guito, a pa rapò sheriff Florid, men dokiman, ou ka li l, w ap li an anglè, w ap li an fransè. Ok? Misye di l se, li se demi frè Guito Hervilus. Misye? Misye. Tiye a? Wi. Li di se li ki se demi frè Guito Hervilus. Kounye a la, si misye se li, lajistis federal ameriken jije yon moun, li di se li ki touye Guito Hervilus. Si w se pitit Guito, se li w ap bay mandatè byen sou byen Guito? Sèlman nou, on ti refleksyon tou kout. Si m, papa m, li mete m lekòl, li pran swen m, li fè tout bagay pou mwen. Lajistis jije w, li di se ou k touye papa m. Èske jodi a si m ap bay manda pou jere byen, pou administre byen, èske pitit Guito pral pran John Wallace Chéry pou l ba l administre byen? Yo bay Guito 8 pitit. Tout 8 pitit la fèt 83, nan sèl ane. Manman. Epi yo mache, gen byen, tankou m ka pran egzanp, tankou gon byen mèt Seyan ki te pase kay mèt Seyan pou yon milyon e fraksyon dola. Epi lè m al gade, mèt Seyan revann byen an pou 400 000 dola. Nou di, oh, gen pwoblèm. Gen de moun, byen yo pa vann. Sa k pase? Byen sa pase, te pase lakay ou epi ou tande Guito mouri ou gentan pase l sou yon lòt non. Epi kounye a m vini avèk dokiman. Epi malchans pou ou, kiyès ki vin avoka moun sa yo? Se Monferrier Dorval, ki teknikman konpetan, ki gon matirite, ki gon kapasite pwofesyonèl anraje, li konn jan l moute dosye l. Epi lè l fin moute dosye l, kounye a la li retabli Katia nan kalite l. Vwala ke ki moun ki vin batonye, ki pral gen pou tande avoka k gen gwo non, ki chaje byen, k pa gen papye, ki pa gen lisans kòm avoka, epi se Mèt Dorval. Di m si Dorval ase pou l mouri. Se Dorval ki di m, ki retrase tout byen yo, wè tout, men tout sa yo se tit. W ap gade ki non k sou yo, se Monferrier Dorval. Ki moun ki pral tande moun sa yo? Monferrier Dorval. Monferrier Dorval. Ki moun ki pral pran sanksyon pou voye moun sa yo al jije? Monferrier Dorval. Ki moun ki gentan voye papye pou l tande moun sa yo? Monferrier Dorval. Monferrier Dorval. Ou konnen gen avoka k ap ki kouri pran laprès. Paske mwen m te fè yon deklarasyon, mwen di, gade lougawou a fin touye pitit mwen, epi se li ki premye antre vin mare konprès sou tèt mwen. M ka pran le ka, pami lèkèl m te gen Mèt Renòl Jòj, ki te deja konvoke nan, konvoke nan, pou l vin esplike bawo a. Ok. Mèt Renòl Jòj, wi. Ki chaje byen gito nan men l. Sa w di m la, an? E gen de bagay m poko di. Poukisa kounye a w di? Non, m pa, poukisa? Vous écoutez Matin Débat. M ap sipòte yon gouvènman, m pa vle lye batay moun dyaspora a politik pou yo pa fè l pase tounen yon bagay politik. Non, Mèt Renòl Jòj te konseye prezidan, l te nan palè, tout bagay, m'en bagay sa pa Èske nou konnen dezakò? M ap sipòte prezidan, m sipòte prezidan Martelly nan eleksyon. Paske nan pre, nan pre, oparavan lè Martelly pral kandida, mwen di si n aksepte Martelly kandida, m ap, m ap sipòte l. E m p ap anfas prezidan Martelly. Boniface Alexandre te pran yon desizyon pou Siméis. Mwen di prezidan Préval, menm lè w pa fè anyen, men ou ka anpeche prezidan Martelly kandida. Paske depi l kandida, moun ki pral anfas yo ap pèmèt li prezidan. Alò, li te ka anpeche Sweet Micky, Martelly kòm sipèsta kandida. Kandida, li te kapab. Ok. Li te kapab. Men se pa, lè sa a se potko prezidan. Se poko prezidan. Ok? Kounye a mwen di bon, nou dakò l kandida, m sonje m nan Radyo Karayib, nou al yon emisyon, m di nou dakò prezidan, mesye Martelly kandida, Sweet Micky kandida, enben depi l kandida, n aksepte l, nou agreye kandidati l, n ap resi kite koken, mwen m ap sipòte l. E m ap sipòte l non sèlman eleksyon, e m ap sipòte l pandan tout manda l, m p ap anfas li. Paske depi w aksepte jwe a yon nèg, fò lè l genyen w, fò w aksepte w pèdi. Mentnan, sa w ap mande maten an la, sa w ap mande maten an la. M ap fini la wi pou m di, pou m fèmen parantèz sa. Pou m ka fèmen. Kounye a la, chak kote m ale pou n rekipere avèk avoka, jij de pè pou rekipere an fonksyon de dokiman, men lis byen yo la, Yo di Rosemond Jean, sa vle di, kounye a moun ki nan byen yo, se mwen ki vin pase pou vòlè kay. Men kòman w tande y ap di Rosemond, alòske Rosemond pa gon kay sou non l, e mèt Calmira Cantave aktyèlman, m asiyen l pa devan le tribinal koreksyonèl, se tann m ap tann yo anwole pou pèmèt pou le gran piblik al tande pwosè sa a, paske misye di m vòlè kay li, fò l vin pwouve kote m vòlè kay la. Sa vle di, tout moun, se pa yon sèl moun. M gen, m gen yon ka nan Kwadèboukè, plizyè ka, pami yon, pami yon ka grav, mwen gen Loreston Jean, la famille Loreston Jean, ki achte yon pwopriyete pandan, depi 87. Lè l fin achte pwopriyete a, se yon, yon, lè w ap pale de Dominikani, ou pa ka pale de dyaspora an Dominikani. Tout moun konnen nan ki kondisyon difisil moun an Repiblik Dominikèn ap travay. Enben, l achte yon pwopriyete. Madam Rony Colin wè pwopriyetè a, li di non, la a se li ki pou fè kay. Malgre moun yo bare tè a, mete mi, mete baryè, yo ofri moun yo 20 mil dola pou tè, pou pwopriyetè a, li di li p ap vann yo. Lefètke madan, madan Rony Colin vle l, Rony Colin li pran traktè, li moute sou li, li pase traktè, li vide baryè, li tiye yon moun sou pwopriyetè a. Epi, malchans pou moun yo, kote l te panse moun yo te ye, m te fè moun yo deplase. Jodi, misye leve, non sèlman l fin pran pwopriyete moun yo, epi l ap bati l kòmsi de ryen netè. Alòske moun yo gen papye yo, papye a anrejistre, li transkri, komisè gouvènman bay papye, tout moun bay papye, men paske se misye, ebyen, pa gen jistis pou li. Ebyen, lè sa a, mwen menm, animal, se nan mal, m di sa li pa ka kontinye, moun yo pa ka ap deposede moun yo de byen yo, epi kounya la, depi ou menm kounya ou pale, epi yo di w se ou k ap vòlè. Mwen m pa vòlè byen, m pa gen kay sou non m, sof tout tit nou rekipere pou moun yo, pwopriyete nou rekipere pou moun, pou dyaspora yo. Ou ka ouvri mikwo la, w ap jwenn plizyè dyaspora aletranje di, Wi Rosemond ede m e men kòman m pèmèt yo jwenn pwopriyete a. Mèsi anpil. Ou konprann? Paske m wè gon gwo travay nou menm n ap fè atravè yon spòt nou pase konsènan Brisif. Brisif pa aji lòske se otorite k ap vòlè byen moun. Nèg la annik pase la l wè w gen kay sa la, li mande kote mèt li. Ou di se gadyen m ye mèt li aletranje, depi kilè mèt li pa vini? Epi tounen w tounen, swa l ba w yon 20 mil dola, yon 10 mil dola li fè w jete w, oubyen Li kreye yon fason, li kreye yon antesedan, li fè komisè gouvènman arete w, epi l pran posesyon. Epi depi w wè l fin pran posesyon kay sa Louko, si w pa met gason sou ou, si w pa gen dyab sou ou, l ap difisil pou w pran l paske se chèf li ye. Men vwala la sitiyasyon, e ant mwen menm e Calmira Cantave ki gen akwentans premye minis Jouthe, paske lè m fin pran posesyon kay ki te nan men Calmira Cantave la, Calmira Cantave vin fè poze sele, Mwen menm, lalwa di m si gen poze sele, sa pou m fè. Mwen sezi tribinal dè refere pou ke yo vin leve sele a pou moun yo. Kounye a la, premye minis Jouthe di, alepòk, komisè Lafontant, al plase, se mwen ki te, dayè se enjenyè kay la m te ye, mwen ki konn kay la, al plase Calmira Cantave nan kay la. Komisè gouvènman di, etan done Rosemond deja sezi yon enstans, fò m tann enstans lan tranche pou ke, paske li deja devan, li pa, li gentan, m pa nan, li pa nan nivo pakè ankò, dosye a deja devan yon lòt enstans. Fò nou tann desizyon tribinal dè refere a. Kounye a l konvoke Lucmane, li mande Lucmane, bon, e komisè pou fè komisè al plase Calmira Cantave nan kay la. Kounye a, minis Lucmane Delort, li konvoke komisè, li di, ban m yon rapò sou kesyon kay sa a, paske genlè gen yon desizyon pou m pran. Komisè gouvènman an ki kwè, lè m fin prezante tou lè dokiman nesesè, li di dosye a se yon dosye ki devan lajistis, fò nou tann jistis la. Alòske, ebyen, malgre desizyon an poko tranche, ebyen, ou wè misye pran, li pran premye minis la, l al plase l, li plase l nan kay la. Alò, se pou n te ouvri parantèz sa pou yon fason, m konprann sa ka boulvèse w, men m pa moun ki rantre nan de bagay ki pa sa. Ok, n ap rantre nan. Men, Rosemond, ou se yon nèg, anfèt, m pa ka di popilè, men trè koni, kòm politik, ou se yon politisyen. M se yon kamarad. M pa yon politisyen, m yon militan kamarad. Fè m kado sa. Ou se politisyen. Ou se yon politisyen. Alò, piske frè m Josué gentan mande w poukisa se koulye a, m ta pral poze w kesyon sa tou, men poukisa se koulye a. Men dezyèm bagay. La, gen de kesyon ou pa ka anpeche moun poze w, piske Toutafè, toutafè. Ou reprezante yon valè. Alò, yon moun ke moun nan avè w oubyen pa avè w, ou reprezante yon valè. E valè w se politik, tout moun konnen politik. Ò, w ap sipòte yon gouvèneman. Mentnan, gouvèneman sa a, pou yon byen, pou yon mal, akize nan kesyon lanmò Mèt Dorval. Èske w pa twouve, kòman m te kab di la, yon dout sou, m te kab di, pozisyon w ap jwe kounye a la, èske ou pa atann ke gen anpil moun ki pral di ke se divèsyon sa li di, se gouvènman an, kote dosye soti, ou byen vire bagay la. M gentan konprann, m gentan konprann ou. Men, ou konn sa ki enteresan nan kesyon sa? Si ou moute sou YouTube, w ap wè yon konferans mwen fè le 16 jiyè 2020. Kote mwen anonse peyi a. Gen de planifikasyon k ap fèt anndan peyi a pou yo touye moun, pou yo kidnape yon ansanm de moun. 16 jiyè 2020. Ou mèt al gade l, yon fason pou yo pa di ke mwen di. Mwen fin fè konferans lan e m al wè komisè gouvènman an. Mwen di komisè m pa konn sa nou ka fè. Sitiyasyon k pral vin la a, yo pral fè l pase tankou ensekirite politik, tankou ensekirite, men l pa yon ensekirite politik, ensekirite sosyal pwopreman palan, men se yon, se yon planifikasyon pou yo mennen nou vè yon sitiyasyon politik. Vous écoutez Matin Débat. Al gade deklarasyon m nan 16 jiyè 2020. Men m pa rete sèlman sou baz deklarasyon an. M al rankontre minis de lenteryè Bernard Delfils. Li di m, m di minis, kòm m pa gen chans pou m pale avè nou, ban m yon ti chans m pale avè w pou m wè w. Dans tous les pays du monde, yon nèg ki minis enteryè, li gen yon kontwòl yon pati. E sitou nèg ki chita sou chèz Roger Lafontant, tankou m di l. Yon nèg ki, yon nèg ki minis de lenteryè, dè kolektivite territoryal, ou pa ka nenpòt moun. M pa gen pou m vin plenyen, m gen pou m pran dè desizyon deta pou m restore lòd. Tout reyinyon a karaktè politik, pasifik, sosyal, garanti. Men tout reyinyon kote m ka debake m jwenn nèg ak zam, fò m sèvi kont yo. M di èske w prè? E aprè m fini la, m pral moutre w tout SMS, reyinyon k ap fèt yo, paske mwen m, sèvis entèlijans, paske m ap goumen avèk ansasen la, m motive pou m veye sa k ap vin sou mwen. Ebyen, mwen di minis lan, gen de bagay yo planifye la, pral gen anpil moun k ap mouri. Yo pral touye de moun, de moun enpòtan. M pa ka di w se Jak, m pa ka di w se Pòl, m pa ka di w se entèl. Men, plan reyinyon an ki fèt yo, se pou yo kapab vin di, montre ke Jovenel pap ka rive nan 2021. Si jodi a l pa ka trete sa, pandan y ap di manda l ap fin 2021, Normil, kòman l rele, direktè polis lan? Normil Rameau, yo pral fè de bagay pou yo montre ke li pa gen kapasite pou sa. Ebyen, men yon seri de rankont kote yo planifye, kote yo ap fèt, m panse fòk nou entèvni pou nou anpeche nèg yo atenn objektif yo. Yo ka genyen l nan tèt yo, men fòk nou anpeche yo aplike l. Men, m voye l bay minis jistis, m ap pral moutre w li. M voye l bay otorite ke m konnen ki gen touche lajan leta. Ebyen, se apati de la, e mwen twouve, e sitiyasyon lè Dorval vin tonbe, paske m rankontre yo alavèy, epi Dorval pral tonbe nan vandredi 28. M moutre w lèt la, m tèlman pran kesyon an oserye, m moutre w le 25 m ekri bawo a. Le 26, bawo a resevwa lèt la. Yo tiye Dorval 28. Menm kote yo tiye Dorval 28, nan lendi, mwen di lougawou a k manje pitit mwen, se li k vin anba tonèl mwen. Poukisa m di sa? Ou klè, ou klè wi la. Rosemond tèmine pou nou. Wi, poukisa m di sa? Se paske